Kounya ou gen yon sèl bagay pou fè pou m. Tande klè! Ève Foukan avèk Yonyon. M pa di pèp la nimewo a non. Nimewo 509 33 85 88 88. Mesaj Ève Foukan ak Yonyon. Kounya ou gen yon sèl bagay pou fè pou m. Ou gen Kounya ou gen yon sèl bagay pou fè pou m. Èske ou la? Wi. Lè l di, èske ou gen yon sèl bagay pou fè pou m? Misye potko reponn. Menm Ève Foukan sa di, èske ou la? Misye di, Yonyon reponn, wi. Men sa m bezwen nan men w. Depi ou bon sou kou sa a, m ap ede w sòti. Fwa sa a, bat pou w met cho. Sa vle di, make sure. Misye t ap mete tankou make sure, M-A-K-E, epi S-U-R-E. Se sa misye t ap di, make sure, an anglè. Men l ekri l an kreyòl, l ekri l an kreyòl avèk Yonyon, li di, bat pou met cho. Sa vle di, li ekri l C-H-O. Bat pou met cho pou jwenn yon responsab Cam Transfert. Kou l nan men w, m ap di w kesyon pou poze ak sa pou fè. Aprè m ap fè w bèl plis ke jan w sot bèl la. Misye Yonyon reponn, ri, li ri, sa vle di ri, sa, epi l reponn, sa a fasil. Medam, mesye, konprann, votre sénateur de la République. Medam, mesye, Yonyon reponn misye, l di, wi, sa a fasil. Men ou poko deside bay kòb la non. M ap fò m rekòmanse pou pèp la paske m te pran yon ti poz. Fò m rekòmanse pou pèp la konprann fil konvèsasyon an. Hervé Fourcand a Yonyon. Kounya a, ou gen yon sèl bagay pou fè pou m. Èske ou la? Yonyon reponn, wi. Men sa m bezwen nan men w. Depi ou bon sou kou sa a, m ap ede w sòti. Fwa sa a, bat pou met chou, bat pou make sure, men misye ekri, bat pou met cho. Sa vle di, jan w konn nèg ayisyen renmen pale a, make sure, make sure ou fè l wi. Li di bat pou met cho pou jwenn yon responsab Cam Transfert. Kou l nan men w, m ap di w kesyon pou w poze l ak sa pou w fè. Aprè, m ap fè w bèl plis ke jan w sot bèl la. Yonyon reponn, wi, sa a fasil. Men, ou poko deside. Yonyon di, men, ou poko deside bay kòb la non. Men, fòk ou ede nèg yo Sendomeng. Sa vle di, lè yo di nou Yonyon gen baz li Santo Domingo a, nou panse se manti. Li di, men, fòk ou ede nèg yo Sendomeng. Ban m sa a, epi chak jou, y ap jwenn 1000 dola us. Ou tande? Ban m sa a, epi chak jou, y ap jwenn 1000 dola us. Repons bay, repons lan bay, li di, nèg yo 2000 dola, epi m ap travay pou ou. Bay nèg yo 2000 dola, epi m ap travay pou ou. Sa se la repons de Yonyon a Hervé Fourcand. Hervé Fourcand di l ap bay 1000 dola us, nèg Santo Domingo yo, epi towo sa reponn, Yonyon reponn, li di, bay nèg yo 2000 dola us, epi m ap travay pou ou. Lapolis ou wè w gen travay pou fè. Kounya, travay sa m fè l pou moun Okay, m pa fè l pou Lapolis Nasyonal Dayiti. Travay sa m fè l pou moun depatman Sid peyi a. Ke se yon wont pou nou, nou tout sa k al lekòl lòt bò a, pou janm konn Okay gen gwo lekòl, pou janm konn nèg Okay entèlijan. Pou Hervé Fourcand, drug dealer, kidnapè, medam, mesye, prezime, nou kite k ap vin reprezante depatman. Quelle honte! Sa vle di, ou chita menm avèk yon nèg ki itilize yon ame k ap kidnape moun, k ap tiye moun, k ap asasinen moun. Gad konvèzasyon. Gade konvèsasyon yon senatè de la Repiblik. avèk yon chèf gang. E pa ti gason piti k chita atè la la, Hervé Fourcand sa non, medam, mesye. Trafik dam, trafik dam avèk dwòg. Nèg sa yo lòt bò a, yo gon Jamayiken k rele Chris. Menm leta ayisyen konn Chris. Paske souvan nèg sa yo remèt Chris la machin ofisyèl la pou li. On Jamayiken k rele Chris. Misye rete Kokoye Anglad, pwòch Kanperen, zòn Hervé Fourcand, zòn Valéry Numa. Pawòl sa yo, èske nou janm, ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de Hervé Fourcand? Vin ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de Rony Celestin. Tout nèg sa yo se menm rezo Baz Galil la. Vini. Vin ban m on jounalis ayisyen nou konn tande k ap pale de. Yo fè tout jounalis ayisyen rich nèt. Tout sou pewòl nèg sa yo. Paske se yon pakèt ti grangou ki gen mikwo nan men yo nan peyi a, men peyi a livre. 100 jèn gason, jèn fanm pa ka batay pou mete l kanpe pou l kanpe. Katèl dwòg nan sid peyi a ap dirije pa Hervé Fourcand Lénine. Aktyèlman la, avèk yon Jamayiken k rele Chris. E yon lòt madanm ki rele Lorette, fanm yon ansyen komisè ki rele Carl Henry. Fanm yon komisè ki rele Carl Henry. Lorette sa se li ki gen, ki transpòte zam, ki transpòte dwòg pou vwayou l rele Transpò Chik. Gen yon lòt towo k rele Altema nan Jeremi. E yo menm, se yo k baz la. Se yo k transpòte dwòg de Pòtoprens, lè machin nan rive Pòtoprens, yo antre l nan garaj, yo pran sa pou yo pran, epi yo transpòte Okap, se konsa yo fè transbòde. Hervé Fourcand, Chris ki se Jamayiken sa a, k ap woule machin ofisyèl toutan, ki rete Kokoye Anglad, pwòch Kanperen, avèk madanm sa a ki rele Lorette ki gen transpò chik. Men kòman baz dwòg la ap gaspiye anba a. Jamayiken yo vin a zam, epi nèg Ayiti yo bay dwòg. Pafwa nèg Jamayik yo vin a dwòg, epi nèg Ayiti yo menm ba yo zam. E konsa yo fè l. On seri de ti bato rapid, yo rive vip, yo rive, epi yo remèt, epi yo ale. Se konsa n ap frape anba la. Men kòman on seri de nèg ap miltimilyonè nan on peyi, nan tout zak ki sal, epi bagay ki rele anbasad amerikèn nan kanpe la a, nan peyi a la, pil drug dealer sa yo la, le fè ke yo se pwòch Michel Martelly, ki gen de gran rapò a CIA, ki gen de gran rapò a FBI, ki te gen de gran rapò a DEA, yo fini ak peyi a la poutèt on sèl grenn nèg, yo pè arete tout nèg sa yo. Paske depi yo kite nèg sa yo rive devan jij Lèzetazini Damerik, paske jij la menm pa pral nan kesyon politik pou l pral di yo wi, e Michel Martelly e zanmi Sisèn, se li k pèmèt nou ap byen brase nan peyi a, li k vann nou X, vann nou Y. Jij la pa konn sa. Hervé Fourcand ap rive devan jij la, l ap denonse Michel Martelly, e jij la ap mande fò l gen Michel Martelly nan men l. Tan sa politik kenbe dosye a depi anlè. Le fè ke tout nèg sa yo wè ap ouvè kò yo Pòtoprens lan la, se paske Michel Martelly c'est un agent de CIA. Dosye Hervé Fourcand an, se pa yon trikaj non. Hein? Lè w rete w di yon kidnapè bagay sa a, sa vle di w fè deja wi. Lè w di yon kidnapè, ou konn kounye a kisa m bezwen? Mwen bezwen yon responsab Cam Transfert. Sa vle di Cam Transfert k ap bwote lajan nan dyaspora pou l bay moun Ayiti. Lè w pran yon responsab, ou konn sa sa vle di? Yo te toujou di nou, e menm Ti Lapli di l ak bouch pa l, kidnaping yo pafwa se 5 pousan sèlman l gen ladan. Èske w konprann? Pafwa se 5 pousan sèlman l gen ladan. Men l pa bay manti non. Sa vle di, lè w ap travay, ou travay pou popilasyon, men w pa travay pou otorite sangwen sa yo ki gen nan peyi a. Hervé Fourcand se nèg dcpj te sipoze lakay li depi lè ke emisyon sa fini wi. Dcpj te sipo Hervé Fourcand te sipoze anndan dcpj ap di relasyon ak yon yon sa l te ye wi. Ou di telefòn ou te pèdi, kibò l te pèdi? Kòman fè nimewo sa k fini pa 8888 la, nimewo palè nasyonal se konsa yo ye. sou Michel Martelly, yo tout nèt anndan palè, yo gen nimewo, yo tout fini pa 8 8 8 8 8 8. Depi w ap travay a vagabon sa yo. Nan primati fini pa 4 4 4 4 4 4 4. E konsa l te ye. Ki lè nimewo sa pèdi? Dcpj te sipoze fè misye ap reponn kesyon la a sou kesyon kidnaping sa yo. Kòman w fè voye yon nèg k ap dirije yon lame al kidnape responsab transfè? E pa manti y ap bay sou ou. Kouri soti nòt la w tande yo pral met dosye deyò. Ok, ou te gen telefòn ou pèdi. Kòman w fè dat sa a? Moun Okay nou fèm wont wi mesye. Pou kalite moun depatman sa bay. Malerezman jodi a m pa gentan fè rechèch pou m wè ki kalite moun a lepòk ki sot anndan depatman sa. Menm towo k rele Silvio Cator la m kwè se nan depateman sa l soti. Hein? Lè nou wè stad Silvio Cator, m kwè e nan depateman sa l soti. E pa de grenn gran entèlektyèl ki soti nan depatman sa. Venteyinyèm syèk, pou n ap bay Hervé Fourcand, le kidnapper, le drogue dealer, pou n ap bay senatè de la repiblik nan ki sot nan depateman nan. Nou fè peyi a wont. Nou fè depateman wont. E ou menm dyaspora ki soti nan depateman sid la. Kòman w santi w lè w ap viv Kanada, w ap viv Lèzetazini, ou tande ti kouzen w nan konn voye kòb bay l al vote Hervé Fourcand? Mesye, poutèt lajan, mesye. Poutèt lajan. Men m te nan peyi a tou, mesye. M te konn pa t gen yon goud nan pòch mwen nan peyi a. Poutèt lajan pou n kite nou, nou rive nan nivo sa a. Peyi sa pa gen moun ankò non. Nou pa konn sa ti mesye inivèsitè yo, Lamòt te konn itilize yo, sa yo te konn fè? Pou jis ba yo la 25 mil goud chak wikenn, jis pou yo rele nan emisyon entèraksyon yo. Yo fè Garry Pierre Paul Charles òganize emisyon entèraksyon, yo fè Valery Numa òganize vye emisyon entèraksyon, epi yo fè nèg ap rele. Epi lè moun nan ap pale, ou wè se entèlektyèl k ap pale. Anndan fakilte de medsin, anndan plizyè inivèsite nan peyi a. Ti frè Pascal Adrien an te nan medsin, li te responsab nan bagay sa. Èske w konprann? Pou l simaye lajan bay, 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 bay jèn etidyan pou rele nan emisyon entèraksyon yo. Pa kòmanse pale bèl fransè, e paske yo konn sa y ap di. Epi yo di w ke pouvwa Martelly, Lamothe la, se yon pouvwa pwogresis. Epi y ap bay dè egzanp, dan, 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 dan. Poutèt lajan, entèlektyèl vann nanm yo. E pa blag m ap fè non, epi e pa manti m ap fè sou yo. Ou konprann? Si m ka ret vivan jiskaprezan, se paske e pa manti m fè sou moun yo vre. Peyi a nan pwoblèm, yon jèn gason chwazi batay. Le prix à payer, je suis prêt. Se sa l ye sèlman wi. Li pa lòt bagay non. Li pa lòt bagay.